bezwen ou poko wè. Nan fredi. Moun nan, yon moun ki nan sans mwen, yon moun ke m renmen. Nan fredi, e bladèz nou ye, nou pa nan mesye tresa, nou menm nou pran, sof ke mesye pou ti pwoblèm yo pa m benyen. M pa di w al lage m nan zen non. Ou poukò? Non, m pa di w al lage m nan zen non. Gen anpil nan mesye yo p ap benyen. Paske imajine w lè w bezwen chofe. Bon, m avanse plis la paske m pa. Oh, bon se serye, m konnen gen ladan yo p ap benyen vre. Nan mòd Jimmy Daniel, yo va chèche santi chen sou. Wi. Gen p ap benyen vre. Nou menm n ap benyen e nou bezwen pou nou souse. E fòk nèg la benyen sitou. Menm si w wè l fè frèt, fòk nèg la benyen. Gen nèg ki pa renmen benyen tou. Ah. Tito, wè. Ou ka wè moun nan sou lari a byen fre, byen bèl la, tande. Men benyen yo pa benyen. Epi l santi fò. Se sa e pwoblèm nan wi. Kèt. Tito. M kontan dèske w vin avèk CV w byen kòrèk tou sa. E m panse tou m pral ba w kèk ti prensip, kòman travay la ye, bagay sa yo. Dakò. Ou konprann, m panse depi jodi a, si ke m pa t fè kèk ti entèvyou ansanm avèk ou, si sa m di w la tou se yon bagay ke, kòmsi m te kapab di w ke w enterese, depi jodi a tou m ap kòmanse peye w. Bon, m kwè ke si m pa te enterese avèk, m pa t ap vin la tou, paske m vrèman nan nesesite travay la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bonswa. Ki kaka sa menm? Ou kite tout bagay lakay la menm epi ou pa menm fè anyen, epi tou kounya w vin chita la, epi tou m pa konn sa w vin fè la avèk, m pa konnen men w avèk yon zo bogi menn, m pa konn kisa nou vin fè la non. Kòmsi m pa ka gen, gad yon koze, kòmsi m pa ka gen yon libète tou, kòmsi anndan lakay m. Pa gen sa, pa gen sa. M pa nouris, m pa ka kache anndan kay la fòk mwen sòti. Kòman w fè w sòti a? M ba w dwa pou sòti? Kòman m prale a? Kòman sa m pral fè? M ka toujou chita, si m gen dwa pou m sòti, men kay mwen, men Dayè m p ap travay, m pa fè anyen, ou p ap travay, ou p ap fè anyen. Fò w degaje w kounye la pou w chache. Mwen m panse travay w ka chache pou w te chita w vin chita avèk yon vye sanzavez parèy ou. Bon m di w, travay ou vle m al chache an bon fredi konsa kounye a ou vle m al travay? Mwen m pa bezwen konnen kit ou jwenn kit ou pa jwenn se sòti mwen m ap sòti lakay. Dayè gason e gason k okipe fanm fè tout mwen pou okipe m. Ou konnen m pa ka travay di cheri. Konn sa klè. Mwen menm ki ka travay di? Wi, e ou k dwe travay di, epi tou mwen menm m pa nan fè anyen. Konprann? Cheri, vin pale w. M bezwen w. Pa egzanp, m la, m gen kòb, m ap fonksyone, tout sa m bezwen m jwenn li. E si ke m ta di w jodi a la m bezwen yon fi pou fonksyone, kòman w kapab jere sa? Èske w ka fè m jwenn sa pandan jodi a? Bon, m kwè si sa fè pati de règleman travay lan, li p ap enposib. Ou konprann, m panse depi jodi a ou kalifye pou travay. E si w vle tou, ou ka kòmanse travay. Bon, pou avan gou, ban m wè si m ka ba w yon ti mitan nan kòb la. Se sa, se pa w. Bon, ou ka kòmanse pran toujou jis pou si w gen kay, lòt bagay pou peye, ou ka kòmanse fè sa. Patwon, eskize. Ou ka pran, ou mèt pran. Eskize, patwon, paske m poko kòmanse travay, m pa kwè ke nesesè pou w ta kapab. Non, se mwen ki fè w kado. Sa se kado m ba w. E mwen, tout moun nèt ki vin travay avèk mwen depi alantran, m toujou fè w kado. E ti kòb la e kòb pa m li, ou ka pran. Si w gen kèk bagay pou peye, pou peye machin, bagay sa yo, ou ka pran. Bon, patwon, m pa kwè l nesesè. Non, ou ka pran, ou mèt pran. Fè m, ou mèt pran. Ou mèt pran monchè, e mwen k ba w men. E tout ou vle, m mèt ba w tout? Non, pa fòseman sa. Ebyen non, ou mèt, si m fè w kado yon bagay, ou ka pran. Mèsi, e m pa konnen kilè ke m kapab kòmanse vin travay. Moun nève m sot fè la piti. Ou konnen byen avè m wi. M sot chita avèk manzè sou bò sa la. Ou konn mari l la gwo sal. M pa di w krapo, m ap pale avèl sou dènye, e pa de betiz manzè te di m sou bò sa la. Ou konn ti sòt fi a chita ansanm avè m sou bò sa m ap pale. Kòmanse lè travay la de 8 è edmi pou 6 è. Pi pa w ap vin leve w la, pran plezi w, manje, bwè epi respekte sa m di yo, règ travay la tou respekte l, lè travay la respekte l. Ebyen. Bon, se ke. Patwon, mwen je konkli paske mwen ka kòmanse lendi ou. Non, lendi, bonè vin travay, m panse jodi samdi, demen dimanch, w ap nan lakay ou, jodi w ap vin travay lendi, men w ap travay tout semèn, w ap gen yon jou lib sèlman, mèkredi. Ok, pa pwoblèm. Mwen ka kenbe orè la. Ebyen ok. Dakò. Sa mwen mesye a la, misye byen pale. M ap swiv m wè kòman misye ap travay, si l kòmanse byen bwè. M ap swiv e si l pa kapab tou. M a kanpe misye. Jan m wè misye ap pale a la, li lage pawòl pou l konvenk medam yo wi. Non, m pa t gen, m pa t gen anyen ansanm avè l, li annik parèt, li di, Men l ka gen pwoblèm ansanm avè l. Li di, oh, ou kite bay tout bagay lakay la ou pa fè, ou vin chita avèk zo blan sa la, bagay sa. M santi m ta pran mesye a. E li pa t ka fè yo tou? Kounye a bagay yo se de kan yo ye, fi fè travay, gason fè travay. Ou leve ou pa santi w ka fè, m pa santi m ka fè dja. And I kite yo la, lè m ka fè m fè. Gwo po sa, pou jan m wè chwal li gwo la, kote li ta pral fè la, se sa chita la, leve chita marye, pou ti fè bourike nan kay la, la, li pa fè bon. Ou wè kounye a gwosè mesye sa nan, pandan nan moman fredi a la, gwosè ta pral fè la, ou gwosè ta pral fè la, franchman li pa te bèl. Gen mesye sa maledve anpil, li maledve. Nan lè a moun nan fò wè sa. Fò wè si moun nan saj, si moun nan maledve, si l pa maledve. Antouka, bagay se de tan, kontan wè w. Kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou wi, se t ap manje moun nan la. Ah, pitit mwen pa renmen. Non, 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 mesye t ap manje. Ok cheri, sa m ka fè? M ale. Vin non cheri. Gade a manje. Men mwen, sa fè ankò, mwen di m vin fè moun devan zanmi m vin joure m kounya la wap. Ou konnen e pa fòt mwen, ou konnen emosyon cheri. Bon m di w bagay. Men sa k pase. Ou konnen nou pa fè anyen, m pral ede w, m pral ede w pase m pa konnen m gon lòt patnè m ki gen yon travay tou. Ou konnen plis Bondye ap gen yon lòt moun sou wout nou, nou pral chache travay pou nou la. Ok bebe? Eskize m baby, ou konnen e pa fòt mwen, ou konnen e pa fòt mwen baby, ou konnen e pa fòt mwen. Ok, ou konnen bagay yo rèd ke ou konnen fòk nou pase.